Sòm 7. Lapriyè pou mande jistis. Senyè, Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Delivre m, pa kite m tonbe nan men moun k ap pèsekite m yo. Si se pa sa, tankou lyon, yo fè y ap pote m ale. Y ap devore m san pèsonn p ap ka pote m sekou. Senyè, Bondye mwen, si m te fè bagay sa yo vre, si m te fè yon moun mal, si m te aji mal ak moun ki te fè m byen, si m te pèsekite lènmi m nan san rezon, ou mèt kite lènmi pousuiv mwen, jouk li mete men sou mwen. Ou mèt kite l mache sou mwen. Ou mèt kite l trennen non m nan labou. Senyè, leve non, mete ou an kòlè. Leve pran pozisyon kont lènmi m yo ki fin debòde. Leve non, vin pote m sekou, paske se jistis ou m ap chache. Sanble tout nasyon yo bò kote ou, rete nan syèl la, gouvène yo tout, ou menm Senyè. Ou menm Seyè, ou se jij tout moun. Tanpri Senyè, fè m jistis, paske mwen mache dwat, mwen inosan. Fè mechan yo sispann fè move bagay. Tanpri, bay moun ki mache dwat yo fòs. Ou se yon Bondye ki pa nan patipri. Ou konnen tout lide moun gen nan tèt yo ak tout santiman ki nan kè yo. Se Bondye ki defans mwen. Li delivre tout moun ki mache dwat. Bondye se yon jij ki san patipri. Li toujou kondane mechan yo. Si yon moun pa chanje lavi li, Bondye ap file nepe li, l ap pare banza li pou l vize li. Bondye ap pare zam sa yo pou touye li. L ap sèvi ak flèch yo pou simen dife. Gade jan mechan an gen move lide nan kè li. L ap fè plan pou fè moun mal, l ap plede bay manti. Li fouye yon gwo twou byen fon nan tè a, lèfini, se li menm menm ki tonbe ladan l. Se konsa, malè li te pare pou lòt moun, se sou li li tonbe. Se pwòp mechanste li ki tounen kont li. Mwen menm, m ap di Senyè a mèsi pou jistis li. M ap fè lwanj Senyè a ki anwo nan syèl la. Parole de l'Éternel. Amen. Amen. Ki zanmi ki konsa? Kiyès jij ki jije jis konsa? Ki jij ki san patipri konsa? Se Letènèl dèzame. Se Letènèl ki te kreye syèl la avèk tè a. Se li menm ki jis konsa. Se li menm k ap jije nou san patipri. Kèlkeswa nou te fè byen, nou te fè mal, li gen pou l jije nou san patipri. Mèsi Senyè pou gras ou. Mèsi pou sa w fè pou mwen Seyè. Mèsi pou jistis ke ou ban mwen sou ènemi an san m pa konnen Seyè. Lè ènemi ap pèsekite m Seyè, ou ban m jistis mwen Seyè. Ou fè jistis pou mwen Seyè, paske gen bagay si m te konnen yo Seyè, mwen t ap tonbe feblès. Gen bagay si m te konnen yo Seyè, mwen t ap endispoze. Men ou menm Etènèl chè Papa ki se yon Bondye de bon kè, ki se yon Bondye de bonte, ki toujou la pou mwen, ou rann mwen jistis san m pa konnen Seyè. Ou kraze ènemi an pou mwen san m pa konnen Seyè. Ou mete dife sou yo san m pa konnen Seyè. Ou kraze kay ougan yo Seyè san m pa konnen Seyè. Mèsi pou jistis ke ou ban mwen Seyè. Oh, mèsi pou jistis ke ou ban mwen, papa cheri. Mèsi Seyè, paske se ou menm ki ban nou pouvwa pou nou mache. mache sou lyon ak skòpyon yo, Seyè. Lyon ak skòpyon yo, Seyè, se pèsekisyon k ap pèsekite nou yo. Se ènemi an, Seyè, lè l vini pou l fè nou sa l pa ta dwe fè nou, Seyè. Lè l vini pou l detounen nou, pou l touye nou, Seyè. O, ou di nan Lik 10, 19, ou ban nou pouvwa pou n mache sou yo, Seyè. Wi, mèsi, Seyè, pou jistis ke ou ban nou, Seyè. O, alelouya, si nou pa ta di w mèsi, Seyè, nou ta engra. Si nou pa ta di w mèsi, Seyè, nou ta manke yon bagay nan lavi nou, Seyè. Fòk nou ta di w mèsi, Seyè, nou wè n ap mache, nou pa konn kòman nou fè ap mache, Seyè. Nou wè de men nou anlè, Seyè, nou pa konn kòman men nou fè anlè, Seyè. Nou wè nou dòmi, nou leve, nou pa konn kijan nou fè leve, Seyè. Nou pran kle machin, nou pran lari, Seyè, nou pa konnen kisa ki fè nou kapab gen tout konesans sa, Seyè, sou yon machin ki gen 4 wou, Seyè, ak yon volan nan men nou, Seyè. Nou kapab rive kote nou ka rive. Nou kapab retounen lakay nou sen e sof, Seyè. Se gras ou fè nou, Bondye. Si je ou pa t fikse sou nou, Seyè, nou pa konnen ki bò n ta ye. O, mèsi anpil, Seyè. Mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè. Mèsi pou jistis ou fè san m pa konnen. E mèsi pou jistis ou pral ban mwen, Etènèl.